Men nou, men nou, men nou, men nou, kote nou, men nou. Kilè enpinite ap fini nan peyi Dayiti? Se kesyon sa a ke m ta renmen poze jodi a. Paske sa k ap pase an Ayiti aktyèlman fè m pè. Mwen pè. O wi, mwen pè. Mezanmi, apa prizon se pou malere li fèt? Apa sistèm jidisyè an Ayiti an se pou moun ki konekte ak pouvwa li egziste? Mezanmi, apa depi w byen konekte an Ayiti, dirijan nou yo ap fè jimnastik kominikasyon. Y ap fè tout sa yo konnen pou yo jistifye inaksyon yo, pou yo jistifye poukisa yo pa aji. Dèfwa w ap tande yo k ap pale, ou eseye fè tout sa ki nan posibilite w pou eseye konprann rezon ki fè ke yo pa ka aji, ou pa ka konprann, malgre ke yo bon nan diplomasi. Gade kijan ou tande e wè ke yon seri de moun fè de krim gwo lajounen, anba je tout moun, sa nou konn rele flagran deli. Epi kisa k fèt? Anyen. Ou gade, ou wè ke menm Leta li rekonèt ke zak ki fèt la pa bon. Men, li jis fèmen je l, pa gen konsekans a aksyon sa a. Ou gade ou wè ke se yon minis ki oblije deplase pou l al remèt yon moun byen l. Epi, kisa ki fèt apre sa? Anyen. Se kòmsi ou te gen yon timoun ki foure dwèt li nan yon bagay ki pa pou li, epi w jis di l, mete l la. Epi, anyen ankò. San ke ou pa fè l konprann ke zak li fè a, li pa bon, li gen konsekans, li pa jwenn yon pinisyon. Ou jis di l, mete l la. Kisa w atann ke timoun sa a ap devni pi devan? Kisa l ap fè? Li p ap fè aksyon pandan yon ti tan paske l konnen ke petèt w ap siveye l. Epi, l ap rekòmanse ankò. Paske l konnen pa t gen okenn konsekans, pa t gen okenn pinisyon a zak ke l te fè a. L ap kontinye fè l. Lè w fè sa a yon sosyete, ou detwi sosyete a. Ou pa fè anyen pou jèn yo aprann de ou menm. Paske si pa t gen pinisyon a lè ke l te fè sa k pa bon an, l ap repete l ankò. L ap fè l ankò. Si w ap fè yon sosyete konsa, ou deja konnen ki kote peyi sa a prale. Men ou deja wè kote peyi Dayiti ye. Paske pa gen pinisyon pou zak malonèt. Depi w gen lajan, oubyen ou konekte ak pouvwa, ou ka fè sa w vle. Se leson sa a ke nou ap bay sosyete a. Se leson sa a ke w ap bay jèn yo. Depi w gen lajan, oubyen w konekte, ou ka fè sa w vle. Pa gen pinisyon, pa gen konsekans a aksyon yo. Se sa nou ap montre jèn yo. Nou pè jodi a. Ann gade pi devan. Nan 10, 15 an, nan ki eta peyi sa a ap ye si nou kontinye konsa? Si nou kontinye ap detwi peyi sa a konsa? Nou pè jodi a, anben pi devan se pa pè n ap pè ankò. Sa pral mal. L ap mal tout bon. Mwen pè pou peyi Dayiti. Ou gade ou wè gen direktè ki ap bat laponyèt nan biwo leta, live sou entènèt. Kisa ki rive l? Li jwenn pwomosyon. Yo kenbe jij k ap fè sa k pa sa. Yo fè kominike sòti. Bay non jij yo k ap fè sa k pa sa. Kiyès ki arete? Pèsonn. Yo pibliye non kriminèl ke y ap chèche. Epi menm kriminèl sa yo live. Menm kriminèl sa yo ap mache nan machin ofisyèl. Kisa ki fèt? Anyen. Nou pa menm gen desans ankò pou nou aji. Yon ti minimòm aksyon pou nou omwen fè sosyete a konprann ke lè w fè sa k pa sa, fò w peye l. Lè w fè sa k pa sa, gen pinisyon pou li. Lè w fè sa k pa sa, w ap peye konsekans lan. Nou pa gen desans sa ankò. Sa ki pi tris lan, se ke ou jwenn gen de moun ki gen konesans, moun ki konnen sa yo rele sosyete, moun ki nan pozisyon pou yo ta di yon bagay ki pou ta ede, enben moun sa yo, y ap jistifye inaksyon gouvènmantal. Y ap jistifye poukisa yo pa ka fè yon seri de bagay. W ap poze tèt ou kesyon, èske vrèman se lan eta sa nou ye? Sa k fè m vin sou kesyon sa jodi an? Se yè mwen ap gade yon seri de nouvèl sou Ayiti, epi ti gason m nan, ke mwen t ale ann Ayiti avèk li lè li te gen 5 an, li vin bò kote m nan, li di, Manmi, se nan peyi sa ou te mennen m nan? Lè pitit lan di m sa, e kòmkwadè li fout mwen yon kout kouto. Paske m konnen jan m konnen m renmen peyi m, peyi Dayiti. Epi pou tande pitit lan ki vin kote m pou l di m konsa, manman se lan peyi sa a ou te mennen m nan. Dèfwa ou wè yo ap jwe jeu vidéo, yo panse yo pa sou bò, yo pa, dèfwa yo menm pran pòz yo pa konn pale kreyòl. Epi ou menm ou ka ap gade yon seri de bagay an prezans yo, oubyen w ap tande yon seri de bagay an prezans yo, e poutan yo konprann kreyòl byen. Petèt yo pa pale kreyòl la jan m ap pale l la, men yo konprann li byen. Paske li konprann, li tèlman konprann, li vin kote m pou l di m, manman, se la w te mennen m nan. Wi, m te mennen l ann Ayiti an 2012. Men malerezman, li pa gen souvni de tout sa k te, pandan 2 zan li te fè a, li pa gen souvni de Ayiti. M oblije ap kouri sou entènèt la pou m ap chèche bèl imaj de Ayiti. Pou m ap di l konsa, pitit gason m, sa y ap montre w sèlman de Ayiti an, se pa sa sèlman k gen Ayiti, gen bon kote ann Ayiti. Se lan konsa m ale sou yon sit ki rele Si Janti. M ap vin sou avèk yon lòt videyo avèk jenn gason sa k ap fè dè mèvèy, de bèl imaj l ap montre de Ayiti. Se lè sa m ale, m ap pran imaj sa yo, m di, Si Janti mèsi paske ou sove m, m jwenn fason pou m eksplike pitit gason m ke Ayiti pa sèlman sa yo. Ayiti pa sèlman zak kriminèl sa yo. Ayiti pa sèlman fatra sa yo. Gen bèl kote ann Ayiti. Gen moun k ap fè de bèl bagay ann Ayiti. Mèsi Si Janti pou sa. Paske yè ou fè m kapab jwenn yon imaj de Ayiti pou m eksplike pitit gason m ke wi, gen bon kote ann Ayiti. Se pa sèlman fatra. Mèsi Si Janti. E m ap vini ak yon videyo sou sa. So se lan eta sa a nou mete peyi an. Mwen ta renmen demen pou pitit mwen kapab di, m ap retounen al viv lan peyi manman m ak papa m. Men, nan eta m wè ke n ap fè peyi a de jou an jou, m ap mande si m ap janm wè sa lan vi m. Se vrèman efreyan sa nou ap fè ak peyi an. Nou menm ki gen pouvwa, nou menm ki genyen konesans, epi nou ap kontribye a detwi peyi sa a. Ya, pitit ou kapab viv aletranje. Pitit ou ka fèt aletranje. Men li ta renmen toujou gen yon repè. Yon repè pou l di, men peyi manman m ak papa m. Lè nou fè peyi sa a, sa a, li fè mal. Wi, li fè mal. E se poutèt sa mwen di, mwen pè. O wi, mwen pè. Ann eseye fon jan pou peyi Dayiti, frè m ak sè m yo. I love you all. Ankò yon fwa, tanpri abone ak chanèl la, paske nou gen anpil konsèy ke nou kapab bay. Nou gen anpil pawòl ke nou kapab pale ansanm pou nou wè si nou te kapab motive pèp la, jèn yo sitou. Paske avni peyi Dayiti chita sou jèn yo. I love you all. Bizou bizou. Abòne ak chanèl la. One love.